Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou. Nou espere w te pase yon bòn semèn e n kontan rejwenn ou ankò. Nan videyo jodi a, m pral montre w kòman w ka reyalize 5 bagay ke m itilize anpil lè m ap fè videyo pou teknoloji an kreyòl e mwen jwenn anpil kesyon sou yo tou. Ou konnen se sou Final Cut mwen travay, donk mwen pral montre w kòman w ka reyalize 5 bagay sa yo sou Final Cut. Epi lòt semèn, m ap montre w kòman mwen modifye klavye laptop mwen ki fè pwosès edit mwen pi rapid. Ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Mèsi paske w rete branche. Ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, ale sou YouTube, abone epi swiv nou sou Instagram ak Facebook. Ok, mwen jwenn kesyon sa a anpil. Ki aplikasyon ou itilize pou travay videyo teknoloji an kreyòl yo? Ebyen, repons lan pa lòt ke Final Cut. Mwen travay sou Adobe Premiere ak DaVinci, men chak aplikasyon sa yo gen lè pa yo. Lè m bezwen travay rapid e m pa gen anyen konplike pou m fè, ou mèt konnen se Final Cut m pral itilize, paske li pèmèt mwen travay pi rapid. Konparativman ak Adobe ou peye chak mwa pou li, Final Cut ou peye yon sèl fwa pou li, ki se 299 dola. Men w ap jwenn li sèlman pou Apple. Ou p ap ka itilize l nan òdinatè Windows. Youn nan bagay ke m twouve ki enteresan la e ke se li m ap itilize nan moman sa sou lòt laptop mwen an, m pa konnen si se sèlman pou iOS Big Mac Show yo fè l, yo ba w yon 3 mwa esè gratis nan Final Cut. Si w fin update deja, al gade pou w wè si w kapab jwenn li gratis. Donk, m ap itilize l kounye a la, mwen genyen 3 mwa gratis ke m ap itilize. Donk, al telechaje l kounye a, oubyen tou, ou kapab ale telechaje DaVinci, ke li gen yon vèsyon gratis. Yo te gen vèsyon anvan ki te 16, kounye a yo fèk soti vèsyon apre a ki se DaVinci 17, apre sa yo gen yon vèsyon Pro, Pro a se peye pou peye pou li. Ok, premye bagay n ap wè jodi a, se fason mwen fè videyo m parèt nan yon sèk lè m ap fè tutoriel. Si w konn gade videyo m yo deja, w ap wè lè m ap anseye, mwen fè videyo mwen an parèt yon sèk pa anba kote sa m pral montre w la. Dezyèm bagay m ap montre w, m ap montre w kòman mwen entegre yon videyo anndan yon iPhone. Jan w konn wè, si m ap fè yon videyo e m ap eksplike yon bagay nan iPhone nan, mwen fè videyo a parèt anndan iPhone nan. Mwen pral montre w kòman ou kapab fè sa. Twazyèm bagay m ap montre w, m ap montre w kòman pou reyalize ba nwa anlè ak anba videyo, kòman tou pou anime l. Gen plizyè fason ou kapab anime l. Mwen menm mwen pral montre w fason ke mwen menm pèsonèlman mwen anime l avèk sèlman keyframe. E katriyèm bagay m ap montre w, m ap montre w kòman pou fè yon senp animasyon tèks. E senkyèm bagay m ap montre w pou n fini, m ap montre w kòman pou fè koreksyon koulè nan videyo. M pa prale twò extend, men m ap montre w ti senp bagay ke m fè nan videyo teknoloji an kreyòl yo. Mwen pa fè koreksyon dirèkteman sou videyo mwen. Mwen itilize yon kouch oubyen yo rele li layer an anglè ke m kreye sou Apple Motion. Si w ta renmen genyen l, jis fè m konnen epi m ap voye l pou ou. San n pa pran tan, ann al gade kòman ou kapab fè tout sa m sot di w yo la. Ok, kounya la mwen genyen Final Cut ki ouvri. M pral kreye yon lòt bibliyotèk avan pou m kapab mete pwojè a, e mwen chwazi pou l save nan hard drive mwen, rele l Final Cut. Kounya m pral kreye yon lòt pwojè. Ou te ka kreye yon lòt event avan, men kòm mwen vle event lan pou l genyen dat jodi a, m pa oblije kreye l, m pral kreye yon lòt pwojè. Epi mwen rele l klas, e w ap wè li anndan event 11/27 ki se jou jodi a. Ya, paske se yon pre-recorded live. Donk, kounye a w ap gade mwen genyen yon lòt pwojè ki kreye nan moman sa la. Gen plizyè nan Final Cut, m pa pral fè yon gwo rale sou Final Cut, men sa se kote tit mwen yo, tout title mwen yo ye. E sa se kote tou mwen jwenn tout event mwen yo. Apre sa, ou genyen bar la la, se la mwen pral, lè m gen agrandisman pou m fè, oubyen audio, se la yo y ap parèt. Sa se panèl efè, sa se panèl tranzisyon, e tou sa. Sa se la yo pou gade tout sa. Ban m ale dirèkteman. Premye bagay m ap montre w se kòman mwen reyalize, mwen mete videyo yo, fè yo parèt tankou m ap anseye tutoriel la. Youn nan bagay pou konnen se ke videyo sa yo mwen shoot yo, donk lè m ap pale de tutoriel la konsa, mwen gen kamera m ki ouvri, donk mwen shoot li avan. Mwen pral pran yon clip ke m shoot deja, mwen pral antre li sou Final Cut. Donk ou ka annik drag li sou Final Cut. Ok, mwen pral yon ti jan koupe l. Command B pou m koupe l. Apre sa, m ap pran jis yon senp ti pati pou kapab wè li. M pa bezwen tout sa, mwen delete li. Kounye a la, mwen gen clip sa la, e mwen genyen yon lòt clip ke mwen shoot deja, ki se òdinatè m nan ke mwen anrejistre ekran. Si w bezwen konn kòman pou fè sa, jis klike anba, w ap wè yon videyo ke mwen kreye sou sa deja, kòman mwen kreye tutoriel. Donk mwen fè sa deja, ou kapab jwenn li. Mwen gen 2 videyo sa yo la, mwen ta vle pou videyo, mete sa pa anba. Mwen ale nan panèl efè la la, epi mwen klike mask. Epi mwen pran shape mask, ok? Mwen pran shape mask, epi mwen mete l sou videyo sa la. Lè m fin mete l, w ap wè li ban m yon fòm ke mwen vle fòm sa pou la an won. Kounye a la, ou ka agrandi l konsa. Ou ka agrandi l pou fè l vin an won. Pral depan de jan ou vle wondè la. Donk, ok. Kounye a mwen genyen la, ou ka monte l pou tèt mwen ka parèt. Donk, vwala, se konsa ou reyalize l. Donk, kounye a, kòm li anlè la, ou pral desann li, w ap klike sou bò sa, epi w ap ale nan transform. W ap desann size la pi ba. Epi w ap mete l pa anba konsa. Donk, mwen menm dèfwa m konn fè, m konn jis fè yon ti animasyon ladan l. Ban m retounen l kote l te ye a, m konn fè yon ti animasyon ladan l. Animasyon m konn fè ladan l nan se, ou wè kounye a m ap desann li konsa, mwen konn fè yon ti animasyon epi m ale nan, m al devan an la, mwen mete cursor m pa devan. Apre sa, m ale, mwen fè yon frame, mwen peze bouton jòn nan la pou yon frame, e mwen annik fè li pwobableman yon segond oubyen 2 segond, m fè yon ti avanse l. Fè yon ti avanse l tou piti. Apre sa, kounye a mwen drag li, oubyen mwen drage l, mwen mete l sou pa isit konsa. Ok? Mete l sou pa isit konsa. Oubyen ou ka mete l tout kote ou vle. Donk, kounye a la, lè m ale kòmanse, w ap wè, ban m retire sa. M retire imaj mask la pou m seleksyone sa. Ok, kounye a w ap gade, lè l kòmanse, l ap desann anba. Ou kapab ale fè l pi vit tou si w vle. Dezyèm bagay m pral montre w pou fè, m pral montre w kòman si w te fè yon videyo nan iPhone ou epi ou vle mete li anndan yon iPhone pou l parèt, m pral montre w kòman ou kapab fè sa. Si w pa konn kòman pou w anrejistre ekran iPhone ou, mwen gen yon videyo sou sa deja, klike anba, w ap jwenn li, oubyen tou klike anlè a sou YouTube, w ap jwenn kòman pou w fè sa. Donk, jan w ap gade la, mwen gen yon videyo ke m te shoot deja sou iPhone mwen. E mwen te anrejistre ekran iPhone mwen deja, m pral avè l sou Final Cut, mwen drag li, m pral avè l sou Final Cut, ok? Donk, an mete li sou bò sa. Alright, mwen gen videyo sa la, ban m fèmen pati sa. Alright, ou wè videyo sa la, kounye a la, mwen vle mete li anndan iPhone nan pou l parèt tankou yon bagay ke iPhone nan. Sonje ke iPhone nan dwe yon iPhone ki transparan, konsa lè w mete l, w ap wè videyo sa gentan pran fòm ni deja, waw, waw, waw. Men nou pral gade pou nou wè èske li pran fòm ni vre. Donk, mwen gen videyo sa la, mwen prale nan transform oubyen transfòme. Donk, w ap gade videyo sa, li sipoze anba iPhone nan, li sipoze anba l. iPhone pa ka pa gen sinyal, donk ou pral oblije maske ti pati sa la, paske si w koupe l, si m crop li, m p ap gen sinyal. Donk, pral parèt yon fake iPhone. Ann al anba la, donk, fò w sur. Ban m desann a 50%. jis fè yon ti monte sa tou piti. Ok, ann al gade. Ann al gade kòman sa ye. Si tout mezi yo nòmal. Kounye a la, nou pral eseye retire maske top sa la. Donk, sa ou pral fè, ou prale sou Effect, epi mwen pral draw yon mask. Paske m pa tèlman bezwen l gwo, m sèlman bezwen yon ti mask tou piti pou m draw. M prale la, jis chwazi sa la, fè ti won an. Ok. Fè ti won an la, epi m desann la. Donk, kounye a la m gen yon mask, w ap wè figi m parèt, bagay mwen an pa parèt. M prale sou kote a la, m ap di invert mask. Donk, kounye a la, w ap wè mwen toujou gen yon pati ki, ok. M tou mete l nan plas yo. Kounye a la, sa m ka fè, ou ka ale nan bar, epi w al pran background. M gen plizyè solid background la, m gen nwa, m ka jis ale pa anba a la, epi mwen mete yon blòk nwa, epi mwen jis ale la, mwen crop blòk nwa sa, paske m pa bezwen li, m jis bezwen l pou ti pati ki parèt pa anba a. Donk, m ap crop tout sa yo. Vwala, donk kounye a la, w ap ka gade la, ann al gade avan avèk aprè. Fi, ann al gade avan ak aprè. Donk, mwen deseleksyone sa. Avan, li te genyen yon ti tou ladan l, kote ke m te retire fason anrejistreman an. Kounye a, w ap wè pa genyen l ankò paske m bouche li avèk yon blòk nwa. Donk, w ap ka gade kounye a la, donk, tout bagay fini pa reyalize jan mwen te bezwen l la. Pou iPhone nan, li fini. Kounye a, nou pral reyalize kòman, m pral montre w kòman pou reyalize ba nwa nan videyo, ki se twazyèm bagay ke m pral montre w jodi a la. Pou m reyalize ba nwa nan videyo, premye bagay pou fè, se Final Cut genyen yon bagay yo rele letterbox, oubyen tou si w pa t genyen l, ou te ka jis itilize bouton nwa sa yo, ou te ka jis itilize yo epi ou fè letterbox sa si w pa t genyen l. Fasilman, ou te ka jis annik pran yon letterbox, ou te ka pran sa, ou annik size li, epi ou jis koupe l. Ou jis koupe l. Donk, si se pa Final Cut ou genyen e ou pa genyen l, jis koupe premye pati a. Oubyen tou ka jis fè yon duplicate, ou ka annik klike sou opsyon epi ou drag li anlè a la. Donk, ou fè yon duplicate. Ou vin genyen 2 letterbox, kounye a w ap gade pou wè la videyo sa a, li vin genyen bar ladan l, li gen bar ladan l. Men, Final Cut gen fason pa l, ou pa oblije fè jan de bagay sa yo. Mwen efase, mwen efase, epi ou klike letterbox, epi ou lage l la. Donk, w ap gade kounye a poko gen anyen ki chanje, paske fò w ale mete aspect ratio a. Kounye a la, ou ale la, ou gen dwa chwazi fason ou vle a. Donk, si tèt la koupe e ou vle tèt la ou pa vle pa anba, ou gen dwa jis fè offset la ou desann li, ou monte l, ou desann li kote ou vle l la. Ok? Yeah. Bòdi yo si w vle, si w pa vle fè aspect ratio, ou vle fè l plis, donk, ou gen opòtinite pou fè li la nan Final Cut. Kounye a m pral montre w kòman ou konn wè lè w ap gade, ou wè li ouvri, li fèmen avèk li. M pral montre w kòman ou kapab reyalize bar sa yo. Fason mwen fè l ki pi rapid pou mwen nan fason pa m, ban m di ann m retire letterbox la, m dezaktive l, ok, m dezaktive l, m done. Premye fason pi rapid mwen menm pèsonèlman mwen fè l, se ke mwen kreye keyframe. Sonje m sot pale w de keyframe talè a. Donk, mwen seleksyone klip ke m vle a, epi mwen klike pa devan, epi m ale nan, mwen gen keyframe nan crop la ki gen top ak bottom, mwen klike sou yo, mwen aktive keyframe sa yo. Apre sa, m ale kote mwen vle pou keyframe sa a, li menm li rete. Donk, kounye a, lè m klike sou li la, mwen jis ale la, mwen di l monte l. Nope. Sa. 177 pou tou lè de. Ok, 177. Donk, kounye a la, w ap gade pou wè depi w kòmanse. Vwala. Oubyen tou si w vle l fini, si se yon bagay w ap fè pou klip la ou te fè a pou l fèmen nèt. Ok, pou l fèmen nèt, ou kapab ale, ou chanje. Ok, ou desann li la, sa se mitan. Epi 505, ou seleksyone l epi ou di l 505, epi enter. Li pa fin fèmen l, donk ann al toujou 517, 539, epi 539. Ok, li pa fin fèmen l, n ap mete l ak 540, epi 540. Donk, li fin fèmen l kounye a la. Ann al gade kòman sa ye. Ou wè kounye a la, donk m ap fini. Vwala. Donk, ou wè kòman ou ka kreye bar epi kòman ou kapab anime l. M pa di se yon sèl fason an ki genyen. Genyen plizyè fason. Youn nan fason ke m konn fè tou, se itilize bar sa yo epi anime bar sa yo pou yo desann, pou yo monte. Ou ka fè monte a ak desann nan tou, sa pral depann de ou. Donk, kounye a si w ap poze m kesyon, enben, kòman pou m fè monte a? E ban m tounen. Kòman pou m fè monte a, tankou pou m ouvri l, youn nan fason w ka fè l, w ap fè l nan menm fason ke w sot fè l talè a, ki se top at bottom, men olye pou fè sa, ou aktive keyframe nan. Lè w ap aktive keyframe nan, w ap met keyframe sa avèk 540, ki se tay nou te wè talè a, 540. Ok, kounye a la, kote w vle pou keyframe nan ouvri a, mwen klike la pou l fin ouvri. Donk kounye a ou size it down, ou size it down, kounye a l ap ouvri. Ann al gade kòman sa ye. Vwala, se konsa ou kapab fè sa. Donk, kounye a la, nou pral pase katriyèm bagay nou te di w nou t ap montre w, nou ta pral montre w kòman pou fè yon senp tèks animasyon. Donk, mwen gen tèks sa la ke mwen vle mete yon ti animasyon ladan l. Donk, premye bagay mwen fè, mwen ale sou titre epi mwen klike Basic. Ok, mwen klike Basic, Basic Text, mwen drag li la epi mwen mete l la. Donk, Teknoloji an kreyòl, m ekri tèks la. Yon senp animasyon ki pa vrèman ou kapab itilize keyframe ankò ke mwen renmen itilize nan aplikasyon. Youn nan keyframe ke mwen renmen itilize, se ke mwen renmen ale la epi mwen fè opasite. Donk, kounye a la mwen klike opasite. Donk, kounye a tèks sa a 100%, m ap mete l a 0%, epi lè m rive la, mwen vle pou li rive a 100%, ok? Keyframe mwen tou aktive, epi mwen fè lè l rive la pou li a 100%. Ann gade kòman sa ye. Ok, apre sa, kounye a la, si m vle yon lòt animasyon ladan tèks sa, mwen ka fè 2 animasyon yon sèl kou. Premye animasyon m ka fè, mwen jis klike l, m ap toujou fè 100% an. Mwen aktive l la epi m fè 0%, epi m ale nan pozisyon nòmal. Donk, pou l scale, lè l soti li te a 0, pou l vini a 100. Donk, mwen fè l 0 la, kounye a lè m rive la, non sèlman tèks sa ap vini a 100%, epi l ap scale a 100% tou. Ke oubyen tou ka fè pi gwo, sa pral depan de jan ou menm ou vle l. Ann al gade kòman animasyon sa fèt. Vwala. Oubyen tou, youn nan bagay ke m renmen fè, si m pa fè animasyon sa, mwen jis mete, si m pa fè keyframe animasyon, mwen jis mete yon efè ladan ki se crop dissolve. Ok, mwen mete l sou tèks la. Ann gade kòman sa ye. Vwala. Donk, sa pral depan de ou menm, yon senp animasyon, ou pa oblije lage tèks la vif. Ann gade avan, jan tèks sa te ye avan. W ap wè jan tèks sa te ye li menm avan. M klike la. Ou wè jan tèks sa parèt vif e lè m mete cross, lè m mete fade la ladan, w ap wè jan tèks sa kounye a li menm, li chanje, li rantre slow. Ok, yon senp animasyon pou fè. Dènye bagay m ap montre w se kòman mwen fè koulè koreksyon nan teknoloji an kreyòl. Youn nan bagay pou konnen se ke Premye bagay mwen fè lè m ap fè koreksyon, se paske mwen ranje limyè mwen byen. M pa ranje limyè mwen nenpòt kòman, epi mwen konnen m ap vin fè tout bagay nan pòs. Donk, mwen ranje limyè mwen byen. E dezyèm bagay mwen ou pou konnen, se ke jan m te di l nan kòmansman videyo a, mwen kreye yon bagay ki rele adjustment layer. Mwen kreye li pou teknoloji an kreyòl, mwen kreye l nan Apple Motion. Si w ta renmen konn kòman pou kreye l, jis di m sa epi m ap montre w kòman pou kreye l. Mwen kreye l ladan l jis pou m pa fè, lè m fè yon erè pou m pa al nan Control Z, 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 Command Z, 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 mwen jis delete layer a pou m fè l. Donk, se konsa mwen menm pèsonèlman, mwen fè koulè koreksyon nan klip teknoloji an kreyòl yo. Mwen ajoute l la, konsa mwen pa bezwen ajoute koulè la la. Kounye a la, ann al gade kòman pou fè sa. Seleksyone l, pa seleksyone klip la. Seleksyone layer a, konsa tout sa w ap fè, w ap fè l nan layer a. Premye kote m ale, m ale nan color wheel. Donk, m ale la, mwen fè yon ti desann shadow mwen yon ti bit, e mwen fè yon ti desann highlight mwen yon ti bit. M pa yon ekspè nan color grading, but m ap aprann. Si w ka gade kounye a la, si m dezaktive koulè la avèk yon senp V, w ap wè diferans ki gentan genyen nan klip sa. Apre sa, mwen ale, mwen chwazi color curve. Color curve mwen la, donk kounye a m ale nan, m fè yon S, epi mwen fè yon desann sa, oubyen m fè yon monte l, sa pral depan de ou. Le pli souvan m konn vle fè S, men le pli souvan tou, m konn jis fè l, m jis desann li yon ti luma, yon ti kal. Apre sa, si m gen green ke m vle chanje, koulè vè ke m vle chanje, ou gen dwa ale la ou desann li. Donk, li pa enpòtan pou mwen, m pa menm entèraji avèk sa yo. Si m ap shoot pa deyò, m konn entèraji plis avèk vè sa la pou m chanje koulè vè ki genyen yo. Donk, dezyèm bagay ke m fè, m ale nan color board, kounye a m ale m pa pran master, m jis annik ale m desann nan exposure la, m desann li yon ti kal, epi m desann highlight la yon ti kal tou pou mayo m yon ti jan plis parèt. Pi satirasyon, m pa vrèman fè anyen nan satirasyon, si w vle w ka, sa se master a, ou ka kontwole la master a, sa pral depann de ou menm. M pa vrèman fè anyen nan satirasyon, oubyen ou ka monte l tou. Sa pral depann de ou menm. M pa vrèman fè anyen nan satirasyon. Donk, ann al gade nan resaturation. W versus W. M pa vrèman fè anyen ladan l, paske kisa l fè li menm, si m gen ble sa la, mwen vle chanje koulè a, w ap wè li chanje l an mov, li chanje l an vè, li chanje l an, m pa vrèman manyen anyen nan sa. Men, youn nan bagay ke m konn fè, se ke m konn fè 2 W pou m ka avanse koulè ble sa, oubyen mwen desann li yon ti kal. Donk, m toujou vle avanse l, donk mwen fè yon ti avanse l tou piti. Apre sa, m gen dwa ale anba a la, si m vle vè la, ble a pi fonse, oubyen fè yon ti desann, m fè yon ti desann li, m fè yon ti desann sa, yon ti kal. Ok, fè yon ti desann li, ti desann sa, oubyen m fè yon ti desann li konsa. M kreye yon dezyèm pou koulè kounye a la vizaj, m kreye yon dezyèm, epi m ale la, m fè yon ti desann jòn abriko sa mwèt nan figi m nan. Ok, m fè yon ti desann li tou piti. Kounye a w ap wè diferans ki genyen. M pral montre w diferans ki te genyen. Men klip avan an, men klip apre a. Ok, men klip avan an, men klip apre a. Gen lòt ti bagay toujou mwen konn fè. Donk, pou videyo sa pa twò long, donk mwen jis montre w yon senp ti apwòch nan kòman mwen fason mwen fè koreksyon koulè pou m pa fè l dirèkteman nan klip la, pou ka fè l sou yon layer apa. Ok, m espere ou te aprann yon bagay ansanm avèm. Mèsi paske w te gade videyo sa avèk nou jodi a. Nou espere ou te aprann yon bagay paske se objektif nou sa. Ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, ale sou YouTube, abone ak Teknoloji an Kreyòl, swiv nou sou Facebook ak Instagram. Lòt semèn n ap wè w pou yon lòt seri sou Final Cut pou n fini ak seri sou Final Cut la. Sa pa vle di pou otan pa gen anpil bagay ou ka aprann ankò, men se sèlman n ap montre w kòman mwen menm mwen fè pwosès mwen an pi rapid. Donk nou pral montre w kòman mwen aktive klavye m pou yon senp touch ka ban mwen sa m bezwen an, li fè m travay pi rapid. Ou konn sa n toujou di w nan chak fen videyo yo, pataje videyo yo avèk yon zanmi e fè yo konnen Teknoloji an Kreyòl fèk lage yon videyo. Ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl oubyen ou menm ki gentan abone ak Teknoloji an Kreyòl deja, peze bouton notifikasyon an, chak lè nou lage yon videyo w ap gentan wè sa. E ou konnen l deja, ou kapab ekri nou sou teknolojiankreyola@gmail.com oubyen tou vizite sit wèb nou an ki se www.teknolojiankreyol.com. N a kwaze lòt samdi si Dye ve. Babay.